Mezanmi, fè byen se frèt. Men nou fenk parèt lakay la la, kareman, men kisa nou jwenn la, men kisa nou jwenn devan pòt la, men kisa nou jwenn devan pòt la. On manda yo kite pou nou. Fè byen se frèt. Bon, m tèlman sou presyon, ban m kite Djo, ban m kite Djo eksplike nou. Ban m kite Djo eksplike nou. Nòmalman, nou se moun, nou nan zòn nan, nou se moun tout moun. Nou toujou itil moun, nou toujou pote atansyon sou bagay moun, nou toujou kòmsi vle ke chak sa moun gen, nou voye je sou li. Pa egzanp, pitit moun, tout sa ke moun gen, nou toujou ap pran ka moun, nou toujou vle salye moun, tout moun se moun nou. Poutan, nou just parèt lakay la la, nou rete, nou jwenn yon manda. Pou ki rezon? Se ke nan zòn nan, nan zòn nan gon vwazen ki gen plizyè poul, plizyè poul, men li gon gwo kòk, li gon gwo kòk kòm nou menm, nou still toujou ap rann moun sèvis. Poul la toujou ap, ou konn poul renmen benyen nan tè, yo toujou ap benyen nan tè, benyen nan tè. Mwen avèk madanm mwen kòm demen dimanch, jodi a nan maten, bò zòn 6, 7 è yo, nou wè poul la fin dejouke, l ap koulouk, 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 kounye a nou voye yon ti diri. Nan tè a nou jwenn, nan tè a, kounye a la nou wè l ap jwe nan tè a, kounye a la nou voye yon ti diri, nou voye yon ti diri bò devan pòt lakay la, epi nou pran l nan lide pou nou fè yon byen pou vwazen, kòm nou te wè yo sal. Kounye a nou kòmanse benyen poul la, n ap lave poul la. On ti dlo cho m mete nan dife a. Avèk on ti dlo cho, paske si maten an li te fè fredi, kounye a la nou mete on ti dlo cho, kounye a la men vwazen ki dyab li parèt sou nou. Li dyab li parèt sou nou. Men sa k vin pase ki vin agrave bagay la, se paske dlo a genlè te twò cho, li touye poul la. Lè l touye poul la, kounye a vwazen an vini, li vap li parèt sou nou, men poul la pandan ke n ap benyen l, kounye a dlo a genlè te twò cho, epi gen plim ki gentan sot sou tout kò l, sou tout, li konnen se bon moun li ye. Li konnen se pa nan move move entansyon, nou t ap janm fè yon bagay konsa. Kounye a n ap benyen poul la, epi lè l parèt sou madanm mwen, li di, ey, sa n ap fè la? Kounye a madanm mwen di, ey, vwazen, sa w wè a, se pa sa. M di, sa w wè a, se pa sa. Pa pran l jan w konprann li an. Se yon sèvis ke n ap rann nou nan zòn nan. Chak maten poul la 5 è, li gentan ap chante nan zòn nan, li itil nou malgre l konn enpeche n dòmi. E kounye a vwazen an di, bagay, se pran n pran poul la, se tèl bagay, tèl bagay. Poutan, se pa t entansyon nou, se lave n ap lave poul la. Kòmsi n t ap kòmanse avèk kòk la anvan, e 8 yo genyen, 8 poul. Nou t ap kòmanse avèk kòk la anvan, kounye a la pou nou pran manman poul yo. Kounye a li menm, li menm nan move entansyon, li panse se move moun nou ye. Li vrèman da, se sa k fè n ap mande tout moun ki la, ba nou konsèy, kijan n ap kapab ede nou avèk sa ki pase a. Avèk manda sa, paske nou menm kote nou pral ka. Epi pou n ta achte poul la remèt madanm mwen tou kontinye deplimen li, kounye la, nou ka toujou, n ap jete. Jete. Ba nou ido, epi. Èske nou wè koze? Mezanmi, fè byen se frèt. Men nou fenk parèt lakay la la, kareman, men kisa nou jwenn la, men kisa nou jwenn devan pòt la, men kisa nou jwenn devan pòt la. On manda yo kite pou nou. Fè byen se frèt. Bon, m tèlman sou presyon, ban m kite Djo, ban m kite Djo eksplike nou. Ban m kite Djo eksplike nou. Nòmalman, nou se moun, nou nan zòn nan, nou se moun tout moun. Nou toujou itil moun, nou toujou pote atansyon sou bagay moun. Nou toujou kòmsi vle ke chak sa moun gen, nou voye je sou li. Pa egzanp, pitit moun, tout sa ke moun gen, nou toujou ap pran ka moun. Nou toujou vle salye moun, tout moun se moun nou. Poutan, nou just parèt lakay la la, nou rete, nou jwenn yon manda. Pou ki rezon? Se ke nan zòn nan, gon vwazen ki gen plizyè poul, plizyè poul, men li gon gwo kòk, li gon gwo kòk kòm nou menm, nou still toujou ap rann moun sèvis. Poul la toujou ap, ou konn poul renmen benyen nan tè, yo toujou ap benyen nan tè, benyen nan tè. Mwen avèk madanm mwen kòm demen dimanch, jodi a nan maten, bò zòn 6, 7 è yo, nou wè poul la fin dejouke, l ap koulouk, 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 kounye a nou voye yon ti diri. Nan tè a nou jwenn, nan tè a, kounye a la, nou wè l ap jwe nan tè a, kounye a la, nou voye yon ti diri, nou voye yon ti diri bò devan pòt lakay la, epi nou pran l nan lide pou nou fè yon byen pou vwazen, kòm nou te wè yo sal. Kounye a nou kòmanse benyen poul la, n ap lave poul la. On ti dlo cho m mete nan dife a. Avèk on ti dlo cho, paske sitou maten an li te fè fredi, kounye a la nou mete on ti dlo cho, kounye a la men vwazen an ki dyab li parèt sou nou. Li dyab li parèt sou nou. Men sa k vin pase ki vin agrave bagay la, se paske dlo a genlè te twò cho, li touye poul la. Lè l touye poul la, kounye a vwazen an vini, li vap li parèt sou nou, men poul la pandan ke n ap benyen l, kounye a dlo a genlè te twò cho epi gen plim ki gentan sot sou tout kò l, sou tout. Li konnen se bon moun li ye. Li konnen se pa nan move move entansyon, li t ap janm fè yon bagay konsa. Kounye a n ap benyen poul la, epi lè l parèt sou madanm mwen, li di, ey, sa n ap fè la? Kounye a madanm mwen di, ey, vwazen, sa w wè a, se pa sa. M di, sa w wè a, se pa sa. Pa pran l jan w konprann li an. Se yon sèvis ke n ap rann ou nan zòn nan. Chak maten poul la 5 è, li gentan ap chante nan zòn nan, li itil nou malgre l konn enpeche n dòmi. E kounye a vwazen an di bagay, se pran n pran poul la, se tèl bagay, tèl bagay. Poutan, se pa t entansyon nou, se lave n ap lave poul la. Kòmsi n t ap kòmanse avèk kòk la anvan, e 8 yo genyen, 8 poul. Nou t ap kòmanse avèk kòk la anvan, kounye a la pou nou pran manman poul yo. Kounye a li menm, li menm nan move entansyon, li panse se move moun nou ye. Li vrèman dal, se sa k fè n ap mande, n ap mande tout moun ki la, ba nou konsèy, kijan n ap kapab ede nou avèk sa ki pase a. Avèk manda sa, paske nou menm kote nou pral ka. Epi pou n ta achte poul la remèt madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen tou kontinye deplimen li. Kounye la, nou ka tou, nou ka, n ap jete l. Jete l. E te ido, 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 ba nou ido, ba nou ido epi. Èske nou wè koze? Mezanmi, fè byen se frèt. Men nou fenk parèt lakay la la, kareman, men kisa nou jwenn la, men kisa nou jwenn devan pòt la, men kisa nou jwenn devan pòt la. On manda yo kite pou nou. Fè byen se frèt. Bon, m tèlman sou presyon, ban m kite, ban m kite Djo, ban m kite Djo eksplike nou. Ban m kite Djo eksplike nou. Nòmalman, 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 nou se moun, nou nan zòn nan, nou se moun tout moun. Nou toujou itil moun, nou toujou pote atansyon sou bagay moun, nou toujou, nou toujou kòmsi vle ke chak sa moun gen nou voye je sou li, pa egzanp, pitit moun, tout sa ke moun gen, nou toujou ap pran ka moun, nou toujou vle salye moun, tout moun se moun nou. Poutan, nou just parèt lakay la la, nou rete, nou jwenn yon manda. Pou ki rezon? Se ke nan zòn nan, nan zòn nan gon vwazen ki gen plizyè poul, plizyè poul, men li gon gwo, li gon gwo kòk, li gon gwo kòk kòm nou menm, nou still toujou, nou still toujou ap rann moun sèvis. Poul la toujou ap, ou konn poul renmen benyen nan tè, yo toujou ap benyen nan tè, benyen nan tè. Mwen avèk madanm mwen kòm demen dimanch, jodi a nan maten, Bò zòn, bò zòn, bò zòn 6, 7 è yo, nou wè poul la fin dejouke, l ap, l ap, l ap koudouk, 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 kounye a nou voye yon ti diri. Nan tè a nou jwenn, nan tè a li ye. Kounye a la, nou wè l ap jwe nan tè a, kounye a la, nou voye yon ti diri, nou voye yon ti diri bò, bò devan pòt lakay la, epi nou pran l nan lide pou nou fè yon byen pou vwazen, kòm nou te wè yo sal. Kounye a nou kòmanse, nou kòmanse benyen poul la, n ap lave poul la. On ti dlo cho m mete nan dife a. Avèk on ti dlo cho, paske sitou maten an li te fè fredi, kounye a la nou mete on ti dlo cho, kounye a la men, men, men vwazen, men vwazen ki dyab li parèt sou nou. Li dyab li parèt sou nou. Men sa k vin pase ki vin agrave bagay la, se paske dlo a genlè te twò cho, li touye poul la. Lè l touye poul la, kounye a vwazen an vini, li vap li parèt sou nou, men poul la pandan ke n ap benyen l, kounye a dlo a genlè te twò cho epi Gen plim ki gentan sot sou tout kò l, sou tout, li konnen se bon moun li ye. Li konnen se pa nan move, move entansyon, li t ap janm fè yon bagay konsa. Kounye a n ap benyen poul la, epi lè l parèt sou madanm mwen, li di, ey, sa n ap fè la? Kounye a madanm mwen di, ey, vwazen, sa w wè a, se pa sa. M di, sa w wè a, se pa sa. Pa pran l jan w konprann li an. Se yon sèvis ke n ap rann ou nan zòn nan. Chak maten poul la 5 è, li gentan ap chante nan zòn nan, li itil nou malgre l konn enpeche n dòmi. E kounye a vwazen an di bagay se pran n pran poul la se tèl bagay tèl bagay poutan se pa t entansyon nou se lave n ap lave poul la kòmsi nou t ap kòmanse avèk kòk la anvan e 8 yo genyen 8 poul nou t ap kòmanse avèk kòk la anvan kounye a la pou nou pran manman poul yo kounye a li menm li menm nan move entansyon li panse se move moun nou ye. Li vrèman dal se sa k fè n ap mande n ap mande tout moun ki la ba nou konsèy kijan n ap kapab ede nou avèk sa ki pase a Avèk manda sa paske nou menm kote nou pral ka epi pou n ta achte poul la remèt madanm mwen madanm mwen madanm mwen tou kontinye deplimen li kounye la nou ka tou nou ka n ap jete l jete l.